An! Sa w panse menm? Ou panse w fò? An! Bon, m gade w. Kouz, m ap esplike w. Kou yon enpav, m ap mache dèyè w pou m ap swiv kibò ou pral. E m sispèk yon bagay. Paske apre tout enfòmasyon m fin jwenn, pou jan w ap byen viv, m pa kwè ou te ka vin la a, nan vye ti bout kay mwen an, pou w vini, pou w vin fè tout tan sa la ap manje mizè. Bagay sa gon bagay dèyè l. E m sispèk pil deplasman madanm mwen yo ou konplis. Kouz, non, non. E. M pa konn anyen de sa non, kouz. Fèmen dan w. Non, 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 non. Fèmen dan w. Bon, m fèk vini sot Ayiti, kouz. M pa menm konn anyen menm, vye ti Kongo m ye. M pa konn anyen. Pale de bagay sot Ayiti ankò. M pa konn anyen. FK fèk sot Ayiti tou. M pa konn anyen. Apa FK se sou gwo moto l ap woule. E m konnen nou gen machin. Sa vle di, madanm mwen pran w li voye w la pou vin nwi sante m. Li bezwen kite m pou l al jwi afè pa l avèk pil nonm li. Li vini pou l ka jwenn yon eskiz pou l kite m. Men plan nou an p ap mache. Plan nou an p ap mache. Epi, wè, m tande w ap di m w ap esplike m, m ta swete se pa vèsyon Ayiti a w ap ban mwen ankò. Non, kouz, m pral ba w tout verite, kouz. M ta swete e pa vèsyon Ayiti a w ap ban mwen ankò. Epi, ou mèt mache, al tann mwen lakay la. Gen lakay la pou ban m tout esplikasyon. Dakò. Ah, gade sa ki panse l gen may pase. E mwen kanka, wi. Wè, Angela, m vin pale avè w la, ou pa bezwen al rakonte m istwa, o se Ayiti m soti ni anyen. M gentan konn tout verite. M gentan konnen manman w a papa w te gentan fè kay kite pou ou la. M gentan konnen tou, ou menm avèk FK, se lajan n ap boule, gen machin anba dèyè nou, n ap byen pase. Sa vle di, m bezwen jis konnen rezon ki fè w vini nan ti bout kay mwen an, pou m konnen mwen menm kisa pou m fè. Ale avè m la sèlman. Mwen jis bezwen yon moun ki konprann mwen, ki renmen m, men se pa sa ke m posede li renmen. Pou l renmen m ansanm avèk tout kè l, yon moun ki prèt a tou pou mwen. Se pa kòmsi yon moun k ap vin banboche, vin gaspiye ti byen manman m a papa m te fè kite pou mwen yo, apre sa, pou l mache. Sa vle di, mwen bezwen yon moun ki konprann mwen. E poutèt sa m vin lakay ou, jis pou moun nan pa t konprann mwen e konn si mwen posede, e sa k fè se la. Jan w esplike m la, ou sanble yon moun ki gen matirite vre pou l ta renmen. Paske si w ka fè gwosè plan sa, se ke w ap chache yon moun vre ou vle vre. Men di m non, èske tankou kòm m wè w soti souvan, èske ou gentan jwenn yon moun sou katye a ki nan sans ou oubyen m pa konnen? Mwen kwaze ansanm avèk yon ti eleman. Ou wè ti malandren yo rele Sandji a, si w pèmèt mwen. Nèg sa se vin avèk pil fanm nan katye a, moute fanm, moute fanm. Depi yon jèn tifi antre nan katye a, premye moun ki pou renmen avè l, se Sandji sa. E ou poko menm vini la, fò w ta wè, ou poko menm vini la, li gentan wè pou l ta vin renmen avè w. Ou bezwen moun, fò w pran swen w. Ou kòmanse byen, piga w vin fini mal pou pa regrèt. Ou sipoze kalme w. Men kanmenm, ou te kòmanse byen. M pral ede w. Ou wè Sanji sa, retire ide sa nan tèt ou. Epi, kouzen w pral met on moun nan men w. Moun sa yo, kisa w konnen yo, yo gon sèl pwovèb, oh, de mèg pa fri. Men fòk moun nan chache ran l tou. Ou pa ka gen tout byen sa yo, epi apre sa, pou al envesti yo nan yon ti pa anyen, ki pral pran tout kòb ou yo, voye bay fanmi l. Poze w. Ou mèt poze w. Bon, annatandan matant ou vini, e kouzin ou vin la, m ap jere tout bagay. M gon grandon ki te ret nan zòn nan la, ki al Etazini. Li gon jèn ti bonòm, bèl ti bagay, mwa! Depi w ri, m ap mennen l pou ou, w ap wè ou menm kisa w panse. E pa vann m pral vann ou, paske ou gentan gen mwayen pa w, m pa ka vann ou. Men, m panse chwa sa ap meyè pou ou. Tande! Ebyen kouz, m tande w. Men m p ap kouri aplodi a sa w di m nan. Paske. Yo toujou di fò w viv yon moun pou konnen moun nan. Antouka cheri, Tande m kouz. Ou pa bezwen pè cheri. M konprann pè w yo. Paske w gentan jwenn avèk ti avèk Sandji, l gentan plen tèt ou, l gentan lave tèt ou. Ou pa bezwen pè. M ap moutre w lòt moun nan. Men fò w tande m tou kouz. Ou mèt, ou mèt, ah cheri, ou mèt al panse avèk sa kouz ou di w la. Epi, lè m pral vin avèk ti diri 100 pay la pou ou, w ap wè. Tande cheri, ou mèt ale. La menm kouzin? Wi, nan raje sa l ap. E ki bò misye ap parèt? M pa konn kote l ap soti sof ke li ban m randevou nan raje a la. La li di w pou vin tann li? Wi. Ebyen oke kouzin, ban m ale. Ebyen oke, mete w sou kou. Oh, bon e mwen menm wi kouzin. Ebyen oke, mete w sou kou. Kyèt! Madanm mwen an s on mòdòfòkò l ye. Si m kite l vin la, l ap blo pwojè m lan. Ay li pral nan di kesyon lanmou, bagay, tifi a se lanmou. Mwen menm, e pa lanmou an sèlman pou wè. Yo pa ala lanmou nan mache. Ki manti m ta ba li la m fè l rete kote li a toujou? Ah! Manzè pa fout menm gen papye nan bouda l. Ah! Lè m di l gen imigrasyon. Alo cheri, kòman w ye? Kòman bebe ye? E kòman kòmè a ye menm? Oh! Enpòtan, enpòtan. Bon, cheri, sa w konnen k fè m rele w la? On ti kòb m pral voye pou ou wi, cheri. E pa kòb machin pou vini, cheri, a. Ban m di w, wè nan moman, imigrasyon tèlman ap kraze bò isi a, se antre kay moun, fè dega. M ap voye on ti kòb pou ou, on fason pou w ka rete fè de twa jou dèyè a toujou, ou konprann? Wi, m ap rele w, m ap rele w, depi sa annik frèt, m ap rele w, ou konprann? Enben oke, cheri. M pral tou ale la, m al fè transfè a pou ou. Salut. Salut, kòman w ye? Mwen anfòm, e ou? Anfòm. Kòman semèn nan te ye pou ou? Byen, e pou ou? Byen, sèlman avè w m t ap panse. Vrèman, ou t ap panse avè m? Wi. Kisa w te wè nan vizyon w, nan panse w? Nan panse m, daprè pou mwen, nan panse m, mwen wè se moun ki fiti moun ke m bezwen. Ah bon? Fiti moun ou bezwen an? Ou serye? An pasan, ou vrèman bèl. Mèsi. An pasan, kisa w regle, sa w fè, tankou kòm etid, bagay sa yo? A m la, mwen tèmine etid mwen, men mwen poko al nan fakilte. E ou menm? Mwen menm tou m tèmine, bon, m te pran yon bagay pandan ke m te Ayiti. Bon, ou konnen Ayiti pa gen travay. M lage kò m pa bò isi, kay yon kouzen m, m ap viv avèk yon kouzin mwen. Bon, m poko al travay. Men m ta renmen pou w ta ban m plis tan pou m kapab panse ansanm avèk sa w di m nan, paske m pa vle kouri al antame yon relasyon, apre sa, demen si Dye ve pou m regrèt. Bon, m konprann sa w di a, m p ap gen pwoblèm pou sa w di a tou, men sèlman m t ap bezwen pou w ban m yon espwa. Sa w fè w konnen fè? Pa fè anyen non frè. E ou menm menm? E ou menm? Sa w fè la? Sa w fè la? Hein? Patwon, sa l fè w baz? Oh, e ou menm fèmen dan w! Sa l fè w baz? Fèmen dan w! Kòman sa ye menm? Hein? Esplike m non. Esplike m sa l fè w la. E sa w fè a w ap mouri ladan l tande. Baz, W ap mouri ladan l wi. W ap mouri ladan l. Baz, bay E m di w fèmen dan w menm. Ou konn sa m gen m di w? Misyon ret misyon. W ap mouri la wi. E ou gon dènye tenten pou w di la. Dènye tenten pou w di e ou pou w mouri. Oke? Kòm m wè w tenten malandren la ap pale bagay, mwen misyon m vin akonpli mwen menm. Oke? Sa k genyen menm? Sandy, dènye mo m gen pou m di w, sè ke m pa regrèt paske m te rankontre avè w. M byen kontan. Patwon, kòm mwen pa konn sa w te gen ansanm a manzè, m pa konn nan kisa l te a patwon tou. W a resi konnen, w a resi konnen. E misyon yo ban m akonpli, m ap akonpli misyon m, oke? Jis, m pa ka gen kè m pran tout soufrans sa. Ou mèt pran m avan pou mwen. Ebyen w ap mouri, l ap mouri. Bon, sa pa anyen, patwon. Ebyen oke. Ou mèt pran m avan. M pa gen kè m pou m rete m ap soufri. Yo, alo patwon! Sa k gen la menm? Men ansanm avè m la wi. Kòman sa menm? Ou serye? Bon mwen youn la soup la avèl t koupe pa li menm ye? Oh bon bon m fin fè fyèl youn la wi mwen menm. Sa w di m la? Ebyen ok m ap vini, m ap vini, m ap vini. Ey, wa eskize m wi menm. Wa eskize m tande menm. M pa gen pwoblèm patwon. Dakò. Cheri m gentan sezi pou ou wi. M konn se pwoblèm ou gen avèl tout bon. M pa rekonèt li non. Mèsi wi paske m wè w te kanpe pou mwen malgre lanmò. Mèsi. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Non, kontinye.